Kòman nou ye tout moun, jodi a m vin prezante nou premye ayisyen ki pral jwe pou Barcelone. Finalman, men sa ke majorite ayisyen ki fanatik foutbòl te toujou reve, te toujou panse ke yo ta renmen wè yon ayisyen ap jwe nan Barcelone. Fòk nou di ke se klèb ki gen plis fanatik an Ayiti, sa pa gen manti ladan. So, la, FC Barcelone e Konrad de la Fuente te fini yon akò pou yon pwolongasyon de kontra jiskan 2022 avèk yon opsyon pou 2 ane siplemantè, te anonse dimanch klèb katalan ki se Katalan oubyen Barcelone. Se sa li ye, se menm bagay. M ap kontinye pou nou. E atakan Konrad de la Fuente a, misye te siyen yon nouvo kontra dimanch sa ansanm avèk Barcelone. Misye fèt Florida de paran ayisyen, bon men sa ki pi enpòtan, se pitit ayisyen misye ye. Misye te rive an Espay an 2013 e an rezon de aktivite pwofesyonèl de papa misye. So, de 18 an, misye te vit entegre nan sant de fòmasyon Barcelone nan. Misye te ka jwe, misye t ap jwe ansanm avèk jèn yo, men se te nan ekip A misye t ap jwe. So, se vrèman enpòtan. E m ap kontinye pou nou. E Konrad de la Fuente, a laj de 12 an an Espay, lòske papa misye t ap travay nan anbasad Ayiti a nan a Barcelone, misye te dekouvri ke li te wè ke kapab ofri yon chans pou pitit li te kapab jwe. So, finalman, sou paj Twitter Konrad de la Fuente a, jwè a pibliye ke li trè kontan pou li kapab siyen yon nouvo kontra ansanm avèk meyè klèb nan mond lan, ki se FC Barcelone.